Premye kòb ke m prete nan BCA, 8 pousan lan, e moun ki te fè m jwenn kòb prete a, li nan sal la la, 700 000 goud. E m derape pwojè m. M te konn vann bannann nan tout inivèsite nan Pòtoprens, nan gwo restoran, nan lotèl. E jodi a, 700 000 goud sa a, li mete kanpe nan Nòdwès, ke petèt gen moun Nòdwès ki konn la, yon izin ki vo 7 milyon dola. Se pa yon kado. M fyè pou m di nou ke jodi a, se sou eksperyans pa m kòm pitit sòyèt, moun ki sot lwen, lwen, lwen yo, moun yo bliye nèt yo, ke m te kwè ke nou menm, nou te kapab fè de pwojè, travay, epi mete tèt nou ak tèt zanmi nou, tèt fanmi nou deyò. E sa, m ap di nou, mwen pran desizyon paske 10 mwa aprè mwen di nou ke m konnen ke se lè sa a, mwen konnen ke kòb la nou pa t jwenn li. Lè m gade dosye, 150 dosye yo, se 8 dosye sèlman ke FDI te finanse. Gen 142 dosye yo pa janm finanse. Dosye yo etidye, yo vin fò, yo fè doktora. E nou pa janm jwenn lajan an. Mwen pran desizyon an pou ke LONA, ki gen gwo desizyon deta ki fenk pran, pou ke enterè ONA yo, sa vle di jan Bank Santral pran desizyon pou reyajiste enterè yo, e desizyon pran pou enterè LONA yo, yo reyajiste tou. Sa vle di, on moun ki ka prete plis pase 50 milyon goud, se on moun pòv wi oubyen on gran nèg ou ye? A bon.